Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se yon pizza aransò m pote pou nou. Pou kòmanse, mwen frikase aransò mwen. Mwen mete zonyon. Fè aransò byen gou jan w vle, à ta façon. Ok? Kounye la menm, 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 menm. Mezanmi, pa bliye, abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse. Ok? Kounye la menm, menm, mwen mete piman avèk vinèg. M prepare pat la dabò. Gen anpil resèt pat pizza nan YouTube. Nou ka jwenn yon kòman pou nou fè pat pizza. M pa bezwen, m pa t panse l te nesesè pou m te fè, montre kòman pou fè l. Men sèl bagay mwen konnen, lè m ap fè pizza, mwen pa renmen woule pat la. M travay li a men pou m fè l pran fòm plato a, pou l ka byen leve. Si se pa sa, l on ti jan rèd lè w fini. Si w woule l, ou tiye yis la ladan li, ou tiye leven an, li yon ti jan rèd. Kounye a m fin laji pizza m nan plato li, mwen mete sòs. Ou gen dwa mete valè sòs ou vle sou pizza w, ok? Trè jenere a sòs la, pa fè, pa mete anpil, en un mot. Ok? Kounye a m pral mete fwomaj. Fwomaj, ou gen dwa mete anpil fwomaj. Fwomaj mwen te prèske fini, m pa t gen anpil fwomaj, sa fè m pa mete anpil fwomaj vrèman. But dòdinè mwen konn mete plis fwomaj ke sa. Epi kounye a, sòs aransò mwen te prepare a, m mete l sou pizza a. Ok? M byen ranje l sou pizza a. Kounye a, m gon seri de ti tomat. Ou gen dwa met gwo tomat, ti tomat, se sa w vle. Ok? Kòm mwen toujou fè nou konnen, fè manje se yon art li ye, se pa yon syans. Ou ka fè l jan w vle. Ok? Pèsonn p ap mouri si w ajoute yon bagay oubyen w retire yon bagay. Kounye a, m mete l nan fou a. Ok? Kounye a, m pral montre nou pizza m la. M tranche pizza mwen. Ok? Pizza anfòm, anfòm. Yep. Pizza sa se koupe dwèt.